Bonjou, bonswa tout fanatik DMIX TV, kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou malgre pwoblèm, difikilte, ensekirite e n ap rankontre nan dènye tan yo la. Men Bondye fè nou gras, nou la, n ap lite anba mechan yo. Pa bliye ou sou chanèl moman an, chanèl verite a number one show peyi a, DMIX TV, se la w ap jwenn bon jan enfòmasyon, zen, news ou jan w ta vle rele l. Mezanmi, nan videyo jodi a la m pral pale w un peu, bon e pa un peu, n ap pale de koze zen Milova Daïsha, kote ke zen sa pran lari a, se yon bagay ki melanje, tankou lyann antre melanje len nan lòt. M ap ba nou tout bon jan detay yo, fò m ba nou detay yo, konprann? N ap jwenn bon jan detay yo. Pran san nou pou n tande l. Pou ou menm ki vle gen yon bèl foto, ou vle parèt clean, jere imaj ou, non sa w wè k ap pase la a ki se Steevy X la, men ni, sa se Instagram ni, just tape l sou Instagram, ekri l. Pa gen afè moun lèd. Depi w fè foto ka misye, ou pa ka lèd, ok? Degaje w, degaje w, antre ladan e ekri misye depi w ap viv Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote w ye a, misye disponib pou jwenn sèvis. Ou nan kapital la, ou andeyò, kèlkeswa kote w ye a, misye disponib, just kontakte l epi ou bèl yon fwa. Al jere bèl ou nan Steevy X Photo. Ann ale, ann avanse. Mezanmi, ban m antre nou dirèkteman anndan detay yo, nou tout wè sa k ap pase nan koze Milova Daïsha. E kote mwen menm pèsonèlman m te poze yon kesyon, m te fè konnen èske Milova se kouzin Daïsha vre pa rapò a jan m wè bagay sa te pran lari a. Ann avanse. Nou tout ka wè kòman bagay la pran lari la, zen an vrèman melanje e li nan dènye eta. Pran san nou pou n tande bagay la byen. Pran san nou, pran san nou pou n ka tande byen. Milova ansanm avèk Daïsha se fanmi, pa vre? Gen ti kont, pou m fè yon ti brèf rapèl, depi lè koze ke te pran lari nan eksplike pwoblèm li, li menm avèk lòt demwazèl la ap eksplike, li ap eksplike pwoblèm, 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 ebyen, sa te vin bay yon ti pwoblèm, kote ke bagay pran lari, se se la, m pa rive nan detay sa yo, men nou gentan konprann. Ebyen, te vin gen afè met deyò, e nan menm jou a, te gen ti pale ki fèt, Milova te retounen pran Daïsha ankò. Ebyen, se toujou konsa, kontinye la, toujou gen ti pwoblèm anba anba k ap pale. Sa m ap poze kounye a, èske Daïsha se erez, li pa erez lòt bò a? Rezon ki fè m di sa, paske non sèlman si li lòt bò a li menm, m ta di li alèz, l ap manje tout bagay, men gon bagay li ka santi l manke. Èske tout bon vre Daïsha alèz? Paske nan sa m tan, nan jan m tande bagay yo, se ke Daïsha li menm fè santi ke li menm li pa alèz. E Milova fè konprann li menm li alèz. Ebyen, èske se alèz li alèz, li pa erez? On moun ka alèz ka on moun, men w pa erez, genlè se sa k pase la. Ebyen, koze pran lari, pete, anpil tèt chaje, anpil bagay. Konsèy pa m pou Milova avèk Daïsha. Milova, ou gen matirite, ou konprann tout bagay. Olye pou tout bagay pran lari, pou tout bagay sa fèt la, ebyen, jere yon reyinyon familyal. Kote ke fè apèl avèk granmoun yo pou jere sa. Rezo a pa ka jere sa pou nou. Okontrè, rezo a ap mete yon bout gazolin, yon bout alimèt la, yon bon boukan dife, epi l boum! M ap repete pou nou ankò. Milova, si w ap tande videyo sa, si w ap gade l alò tou, fè yon reyinyon familyal. Konvoke granmoun yo pou mete bouch nan koze a pou ka jere sa. Rezo a p ap ka jere sa pou ou, rezo a p ap ka mete lapè pou ou. Lè m di lapè pou nou, alò, pou nou, ban m fò m byen di l, pou nou, ni ou menm ni Daïsha. Se fanmi nou pou ki jere sa. Rezo a pa ka fè anyen pou nou. Paske tout moun la nan moman an, majorite moun ap chache pou blow up tèt yo. Pou yo parèt. Ok? Degaje w, Milova. Mete granmoun nan dosye a pou ki jere sa, pou l pa ale pi mal. Ann avanse nan yon ti pwen. Nou kapab di Daïsha se moun ki pi mye plase pale de Milova. Menm manman Milova ansanm avèk mennaj li pa ka pale de Milova. Se Daïsha. Ou imajine w si Daïsha di konsa, si Daïsha ap met bagay nan lari, l ap fè sesi sela, l ap fè dezòd, ou konn sa k ap genyen? Ap gen gwo zen. Ap gen anpil pale anpil. Ebyen kisa sa n gen pou n fè? Se mete yon fren nan sa, aranje sa. Èske n konprann? Aranje sa. Jere sa an fami. Se vre nou ka pa ka viv ansanm ankò, men gon bagay ki ka fèt. Nan moman an gen anpil moun ki vle ede Daïsha. M konn anpil moun ki gen kè ki vle ede Daïsha. Ebyen, mwen pèsonèlman, depi si yon moun tcheke m, kèlkeswa moun ki ta tcheke m ki di m li vle ede Daïsha, m ap di w wi. Paske si Daïsha li menm li di li gen pwoblèm, fòk li ka jwenn èd. E m pa ka di yon moun pa ede l. Fòk nou ede l. Li bezwen èd. Nou konprann? Pandan n ap ede l la, nou pa bezwen fè vakam. Nou pa bezwen fè anpil pale anpil. Se fason n ka ede l la, nou pran nou ede l. Milova, fè wout ou, Daïsha fè wout ou. Milova avèk Daïsha p ap ka viv ansanm ankò. Rezon, sa k pase a, se vre ka gen pale anpil ki fèt ki di a Milova an reziye w, pale ann pale, pran, pran, pran met lakay ou. Men Milova p ap janm bliye sa sa e sa Daïsha fè l, li p ap janm bliye. E Daïsha ankò, menm si Milova ta di konsa vini nan kay la mete w alèz, l ap yon ti jan krent, l ap pè, l ap panse ou vle fè l yon bagay paske li konnen gen bagay ki fèt nan lari a, twòp bagay fèt. Daïsha, repanse bagay yo. Nan moman an la, ap gen anpil moun k ap bezwen w. Repanse bagay yo, pran tèt ou, met tèt ou an plas. Sa ka rive nan lavi, tout moun fè erè. Tout moun ka fè erè nan lavi. Men sa k ap pase a la, pran l pou yon egzanp nan lavi a. Pou aprann de li, pou sa pa repete ankò. Ou nan moman la kote tout moun ka jwe w, mete tèt ou an plas. Mete tèt ou sou zepòl ou. Pran san w. Pa fè move kalkil. Pa kite gwo tèt pran w. Pa kite moun jwe ansanm avè w. Met tèt ou an plas pou jere sa. Milova de mèm pou Milova, mete tèt ou an plas pou n jere sa. Se bagay fanmi k ap jere. Si gen moun k ap foure kò yo mal mal nan dosye a, se yo k ap wont. Se yo k ap wont. Yo deja fanmi. Si se vre se pitit 2 sè, 2 frè m pa konnen. Yo rele moun yo pou jere sa. Moun pa bezwen nou ann pa foure kò nou, ann pa di sesi sela. M wè yon live ki te gen yon ti bout live kote ke yèswa Daïsha genlè te jan l pale ke Milova mete l deyò epi se kouri se rive kay Osterlie, Osterlie gentan ba l ti dòmi an apre sa bon li mache cha li genlè rive kay manman l. E Milova li menm fè konprann ke li menm li pa mete Daïsha deyò lakay li. Se Daïsha ta sanble ki sòti. A tout moun, yon mesaj avèk tout moun ki vle ede Daïsha. Fè sa pi vit ke posib, sa n ap fè pou li a pou nou fè l nòmal, san tèt cho. Pandan n ap ede l la, nou pa bezwen ap, nou p ap mete nan, nou p ap antre nan zen an. N ap just ede l jan nou kapab. Yon fason pou Daïsha fè wout pa l e pou Milova fè wout pa l pou pa gen moun ki ènmi. Paske si Daïsha ta di l ap met bagay nan lari, m pa kache di nou l ap met twòp bagay nan lari paske m di nou sa deja li se moun ki konn Milova pi byen. Li se moun ki ka gaye moun nan pi byen. Èske nou konprann? Li se moun ki ka gaye moun nan pi byen. Sa vle di, mete tèt nou ansanm medam pou n jere sa an fami. Rezo a pa ka fè anyen pou nou. Si tout fwa ou renmen sa m di a lage tèt bay video yon grenn like pou m ka kontinye pale. Ebyen, gen moun ki la tou ki vin blow up tèt yo, ki vle pase pou pi bon. Gen anpil tèt chaje k ap regle la. Se vre, pa gen moun ki pèfèk, pa gen moun ki, tout moun fè erè. E lè ou admèt ou fè erè se gwo bagay. Nou tande m? Lè w admèt ou fè erè se gwo bagay. Daïsha ou menm ou gen paran w, al jwenn paran w pou tout pwoblèm fini. Moun k ap ede Daïsha yo, ede l pou tout bagay fini. Milova fè wout pa l, Daïsha fè wout pa l. Ann pa antre nan koze sa twò fon. Paske yo deja fanmi, yo fanmi nèt. Ou ka panse ou pral antre nan bagay la la, epi w vann nan bizango. Ou ka vann nan bizango. Ou panse ou pral, ou ka pral panse ou pral fè yon bagay la epi w vann nan bizango. Pa jere bagay yo konsa. Jere yo nan nòmal yo. Jere yo nan nòmal yo. Ok? Youn nan bagay ankò k ap pase la a, se ke tèt Daïsha cho. Li agoch adwat, agoch adwat, agoch adwat, fè tèt li cho. Fè tèt li pa ka an plas. Paran Daïsha met tèt ou an plas pou jere bagay yo. Milova ret nan limit ou, Daïsha ret nan limit ou tout bagay fini. Oubyen si gen yon reyinyon t fèt vre, jan m di la pou nou fè yon reyinyon pou nou rekonsilye, nou pa bezwen ap viv ansanm, men nou just rekonsilye, ok tout bagay fini, tout moun al nan bò l. Fòk fanmi an pran sa an chaj. Paske zen sa jan l ap kouri a la l ka gen san. Li ka gen san. M pa vle antre twòp nan, m pa vle antre kò m twòp nan twòp detay. Se jan m di nou an. Ann eseye chak grenn moun rete nan pozisyon pa yo pou n ka fini avèk bagay sa. Mete lapè, ann mete lapè, nou pa vle gè a, nou pa vle twòp kont la, nou pa vle twòp dezòd la ok. Si w renmen sa k sot di a la, like videyo a, kòmante, pa bliye kòmante, e di n sa n panse de zen an, sa nou panse. Èske daprè nou nou panse Daïsha li menm li alèz vre? Paske mwen menm pou jan l pale a li genlè pa alèz vre. Paske mwen menm m pa ka vin di, m pa ka vin moute la pou m di Daïsha alèz oubyen l pa alèz. Se Daïsha ki pral konnen, ant li e ki pral konnen ni li menm avèk Milova, avèk Bondye, avèk sèvant la m ka di k ap vin nan kay la. Bondye k ap swiv ki ka konnen èske se vre l alèz. Paske m pa ta kwè moun nan ta rete pou l ap plede fè manti, l ap di l pa alèz. Sa depan de sa l, kòman l pral ye. Nou konprann? Mezanmi, jere sa, jere sa. Ok? M pa gen anyen m ka di. Paske si m ta di la, Timoun, like videyo a, e kite opinyon pa nou de zen sa, ok? Mwen.